Jodi a nou pral fè yon ti kout pye sou bò kote medam yo, sitou pou medam ayisyèn yo. Nou konnen gen anpil fi ki toujou mal endike, dèfwa gen gason tou ki mal endike. Men nou pral pale w de kisa ki genyen ki wontèz e ki danjerez ki ka genyen tou lè yon fi maledve. Nou konnen yon fi ki maledve, gen anpil moun ki konn trete yo e graten boule, gen moun ki konn di yo se lèt sale. Ebyen se de sa ke nou pral pale w. Tann mwen yon ti moman. Bonjou, bonswa tout zanmi m yo. Kòman nou ye? Sa depan de lè ou pral gade videyo a. Jis avan ke nou kòmanse, ou va abòne avèk chanèl la. Ou menm ki pat ko fè sa, prese fè sa kounye a la. E nou va remèsye w. E ou menm ki te gentan fè sa, e nou di w mèsi. Kòmante videyo yo, kite yon like, lè sa w ap ankouraje nou plis. Nou pral trete yon sijè sou afè de medam ayisyèn sitou. Nou vle pale w de moun ki maledve. Yon fi ki maledve kreye yon pakèt pwoblèm. Se yon pakèt danje ki genyen nan bagay sa. Se pa yon moun ou ka soti avè l pou lontan. Se pa yon moun ou ka fè yon bon tan ansanm avè l. Maledve se yon bagay ki danjerez anpil. Defwa ou ka gen yon moun nan vi w, ou te kapab bati yon relasyon avèk moun sa. Lè sa ou te gentan ba l tout kontan w avèk moun sa, e se moun sa ou te espere pase tout vi moman w ansanm avè l. Men genyen yon espri malen, tankou yon espri satanik, yon espri sadik ki toujou nan panse moun sa. Lè sa moun sa vin viv yon fason ou pa ka ni wè fason moun sa pou ta kapab chita fè yon dyalòg ansanm avè l. E ki kapab menm mete w an pozisyon tankou moun ka pran w pou sa w pa ye. Lè yon fi maledve, li gen anpil dezavantaj ladan l. Dèfwa gen yon moun ou konn gen nan vi w, ou konn gentan jire pou te kapab fè avni w avèk moun sa. E ou te kòmanse nan bon chemen. Men maledve a li menm pa ba l tan pou l reyisi, pa ba l tan pou l pwogrese, pa ba l tan pou l kapab rekòlte, paske gen moun nan ki aji sovaj, yo pa respekte mari yo. Defwa fi a konn eksite dènye degre ki kapab koz nèg la rive fè vyolans sou li, defwa ki ka rive vle bat li. Men gen nèg tou ki konn rete yo solid, e nèg sa yo konn rete slow, yo konn vle di a m pa nan vyolans. Defwa gen moun ki konn di a nèg sa lach. Lè sa fi a pran pye plis, li kapab rive kalote nèg la, menm lè l ke pami lasosyete, menm lè l ke li te rive nan lari ansanm avè l. Se menm jan yo kapab di w yon fi ki maledve se tankou yon machin ki san plak. Ou pa ka vire avè l pi lwen ke bò lakay ou. Depi w rive yon lòt kote ansanm avè l ki pi lwen, ou va rankontre pwoblèm. Ebyen, medam yo, eseye met dlo nan diven nou. Rekonèt moun ki vle viv avè w la. Rekonèt moun ki vle ba w tout sa k nan kè l la. Lè sa, ou te kapab jwenn yon bon moun k viv avè w. Men maledve a pa ba w tan. E gen anpil mesye yo tou ki konn metrize, yo pa vle vyolans. E si tout mesye yo te imajine menm jan, mond la te kraze. Medam, fòk nou chèche yon fason pou nou kapab rekonèt dwa nou nan sosyete a, pou nou kapab gen respè nan vizaj nou. Sispann derespekte gason. Sispann tire kalòt nan figi yo. Sispann maltrete yo. Paske gason se chèf fi. Menm jan depi nan tan Bondye te kreye Adan avèk Èv, li te remèt Adan Èv. Li te di l, Èv, se ou menm ki va chèf kay la, men se mari ou ki va chèf ou. Ebyen, nan moman ke n ap pale la, medam yo sanse ke yo prèske se yo menm ki vle chèf mesye yo, paske tan an kòmanse akonpli, bagay yo kòmanse chanje, vire nòmalman. Ebyen se sa ke nou te gen pou nou pote pou ou. Ou menm ki pat edike, ou menm ki te yon maledve, ou menm ki pat respekte mari w, fin gade videyo a, kite yon kòmantè. Epi wa di m kisa w wè. Nou kase randevou pou yon lòt videyo ankò. A la pwochèn.